Bonjou, bonswa. Chak dimanch nan lè sa, nou konn se ti randevou ansanm avèk Bèbèt. Randevou ansanm avèk Bèbèt chak dimanch nan lè sa. N ap pataje live lan. Si nou renmen sa m pral pale jodi an, n ap bay ti kè, n ap bay thumbs up, n ap subscribe, epi n ap sonnen ti klòch la. Jodi an, nou vin pale de relasyon. Nou vin pale de de relasyon. Yon relasyon nòmal, ansanm avèk yon relasyon yo rele, yon relasyon yo rele sitiyasyon. Gen de jan de relasyon, gen yon bon relasyon nòmal, avèk gen sitiyasyon. M gon envite ansanm avè nou, se Jay, ki pral reponn de twa kesyon m pral poze. Pataje, pataje live lan, nou pral pase yon ti mizik pou nou pataje. M ap tounen back sou nou. N ap kite m naje. Pataje, pataje. Di m pouki w ap soufri. Pouki n ap soufri. Se pa pou Pataje, pataje live lan. Nou pral vin pale de de relasyon. Nou vin pale de sitiyasyon ansanm avèk yon relasyon natirèl. Sa vle di relasyon nòmal, de moun ki renmen vrèman. Ansanm avèk sitiyasyon, pataje plis. N ap salye tout moun sou paj lan. N ap salye tout moun k ap swiv, k ap swiv Bèbèt. N ap salye, n ap salye Le Groove ki prete nou paj lan. Pouki m ap soufri? Di m pouki m ap soufri? Pouki m ap soufri? N ap salye Best NST. N ap salye tout fanatik 5 6 bon jan nouvèl yo. N ap salye tout moun, n ap salye Youli ki konn toujou la ansanm avè nou chak dimanch. N ap salye tout moun k ap swiv Bèbèt Show. Nou konn Bèbèt Show se yon dife ye. Depi Bèbèt vini fò dife limen. Se sa k fè nou vin limen yon dife la aprè midi an. Sa se dife limen. M ap salye peyi Dayiti. M ap salye tout moun ki an Ayiti, moun ki Chili, moun ki Kanada, moun ki New York, moun ki nan tout Etazini an. M ap salye nou. Add some wow to weekend breakfast with Nutella. M ap salye nou. E m kontan wè nou, kòman nou ye, kòman bagay yo ye. M gon envite ansanm avè nou, se Jay. Jay, kòman w ye? E mwen trè byen, Bèbèt, e ou menm, kòman w ye? Oh, m trè byen, gras a Dye. E kòman tout aktivite yo ye? Bon, e ou konnen depi pa genyen maladi, pa gen lanmò, so bagay yo p ap janm a 100% jan nou ta vle l lan, but nou la, tout bagay anfòm, e m pa ka konplent. So m kontan ke m wè jou yo, e sa fè m yon grand plezi tou ou te envite m nan show lan, paske m wè m ap swiv ou lontan, e m se youn nan moun ou te chwazi pou vin nan show sa la jodi an, e pou m bay opinyon pa m. Ok, m byen kontan, Jay. M gen de kesyon m pral poze w. Èske w ka ban m diferans antre yon bon relasyon avèk yon sitiyasyon? W ap ban m premye kesyon an. Kesyon, èske w ka esplike m yon bon relasyon ki jan li ye? Ok, e anvan ke m kòmanse pou m reponn kesyon sa, e so pou m repete sa w di an, ou bezwen konnen ki opinyon m de on relasyon avèk on sitiyasyon. On relasyon sitiyasyon, e pa vre? Yes. Ok. Anvan m kòmanse, m ap tou, m ap remèsye w ankò e m ap di nou tout k ap koute emisyon an, oditè yo e oditris yo, m ap salye nou tout e patou. E m ap tou di nou tou, non pa m se Jay, e mwen genyen on YouTube channel ki rele School 9 to 530. E pa bliye tou abòne avèk Petal Vlog ki se chanèl Bèbèt nan YouTube. E School 9 to 530 an se chanèl pa m nan YouTube. E m ap tou pwofite okazyon an tou pou m remèsye 5 6 Bon Jan Nouvèl ki pèmèt ke nou live nan paj pa l lan la aktyèlman. So, n ap di yon bèl kout chapo pou 5 6 Bon Jan Nouvèl. E pou m rive nan kesyon ke w sot poze m nan Bèbèt, e bon, men menm opinyon pa m de yon relasyon, pou mwen yon relasyon natirèl kote de moun renmen e de moun rankontre, e se yon relasyon kote ke m panse ki pa gen fòs kote, se yon relasyon mwen te ka di ki pa genyen enterè materyèl oubyen enterè materyalistik ladan l. E kòmsi ou kontre yon gason deyò a, e petèt ou te gen dwa kontre l nan mòl, e ou te gen dwa kontre l nenpòt kote ou kontre l lan, epi ou wè se nèg sa ke ou renmen, e nèg lan renmen w tou, e san ke nou menm, nou pa menm rann kont kisa youn ak lòt ap fè, e nou jis deside natirèlman, e nou renmen, se moun sa nou renmen, epi nou kòmanse pale, nou vin renmen, e jiskaske nou rive nan yon bagay ki pwofon, e pou nou fè vi ansanm, e san enterè, san ke se pa yon metye, san ke se pa tankou m gen kòb, san ke se pa gwo kay ke m genyen, oubyen ou wè m posede, ou deside ou di, a, monchè, m renmen misye, te mèt misye pa gen kòb, e te mèt misye pa gen kòb, li pa gen bagay, men ou wè son moun tou ou ka fè on pa an aryè avèk, I mean, an avans avèk li, si ke ou met tèt ansanm avèk moun sa. Se pou mwen, e son moun ki ka tolere w a tout defo ke ou genyen, e li tolere w jan w ye an, e pa gen moun ki pafè, son moun ke ki ka met tèt ansanm avèk ou pou l di, ok, tout moun gen defo, e mwen renmen w no matter, e nenpòt jan li an mwen renmen w, e se ou m chwazi, epi moun sa tou li renmen w tou menm jan pou ke ou fè vi avèk li. Se sa m rele on relasyon m te ka di w ki otantik, san fòs kote, san materyèl pa ladan l, bagay sa yo, menm si ke m konnen tou, e kòb lan son bagay ke nou tout itilize e li enpòtan nan mond lan, li trè enpòtan, men e pou mwen se pa li menm ki sipoze premye pa oubyen premye kritè nan yon relasyon e anvan ke ou nan yon relasyon avèk moun nan. Èske w konprann? E yon moun te gen dwa pa t gen kòb, ou met tèt ansanm avèk moun sa, moun sa met tèt ansanm avèk ou, ou renmen moun nan, moun nan renmen k ou, anpi ke ou fè yon pakèt bagay, ou vin gen kòb ansanm a moun nan, anpi nou fè tout bagay yo, jan bagay yo sipoze fèt, e nan ant de moun ki renmen, èske w konprann? E bon, pou sitiyasyon an li menm, gen plizyè sitiyasyon. E gen plizyè sitiyasyon, sitiyasyon relasyon an, gen plizyè pati ladan l. Gen pati materyalistik, gen pati finans lan, kote ke nèg lan oubyen fanm nan, li gen dwa wè nèg lan, e li wè nèg lan, li di, a, misye gen kòb wi. Li pa menm, li konnen nan li menm, si e pa t yon sitiyasyon l te ye, petèt li gen dwa pa gon kote pou l rete. On egzanp, li gen dwa pa gon kay pou l rete, li bezwen yon stabilite ekonomik. Te mèt nan li menm, li konnen natirèlman, e si bagay yo te bon pou li, jan bagay yo ta sipoze ye, li pa t ap janm frekante nèg sa. ni fi an tou, ni gason an tou, petèt, e gason an gen dwa wè yon fi, nan li menm li konnen, a, fanm sa m pa t ap janm ka frekante l, èske w konprann, si bagay yo te bon nan men m, jan yo te sipoze ye, men, li bouche nen l, jan moun yo konn di an, li bouche nen l, li bwè dlo santi, li jis aksepte pou l parèt ke l renmen moun nan san ke l pa otantik, jis pou l ka jere yon bagay nan men moun nan. E nan sans sa, èske w konprann, e gen plizyè lòt sitiyasyon tou ki prezante kote ke li fèt anpil e nan dyaspora a, kote ke si nèg lan te mèt te byen kanpe, li te mal kanpe, èske w konprann, whatever. Men menm, m toujou di sa nan love, love lan li menm li pa gen baryè, e love lan li san limit. Èske w konprann, si moun nan renmen w, e pa byen kanpe, mal kanpe ki pral fè ke l renmen w. Men gen ka tou, kote ke jan m di w lan, e nèg lan oubyen fi an, li pa t ap pran moun sa, si ke bagay yo te bon pou li. Nan dyaspora a, pa egzanp, ou ka jwenn anpil e dyaspora e de pati de gason, li gen dwa di, a, monchè, m fè, e m pa ka jwenn yon moun isi, e kote l ap viv lan, nan lòt peyi an. Li di, a, te m tounen Ayiti, te m al pran yon moun, e te m al chache yon moun. E se pi gwo erè ke m wè fè, m wè nèg yo fè, e nan dyaspora a, ni fi yo tou, paske li fèt, e ni kot fi, ni kot gason, kote ke moun nan bò isi an, li gen dwa Etazini, li gen dwa nan lòt peyi ki pi gran, grand pwisans yo, èske w konprann, e ou konn Ayiti bagay yo pa tèlman e djanm djanm, so moun nan konn jis desann, e paske li wè l pa ka jwenn moun, e on moun isi. Petèt li ka pa e fè ase efò pou l jwenn moun nan. Ou pale twò fò, fò fon ti pa, ou pale twò fò, fon ti pale pou nou ka fini ansanm avèk. Ok, ok. Yeah, ok. Fò bon pwen pou rive ladan. Yeah, m konnen. E, yeah, so sa vle di ke, e, nan nivo dyaspora a, sa rive anpil kote ke nèg yo desann oubyen fi an desann, l al Ayiti, anpi l vin jwenn on nèg Ayiti, anpi nèg sa li menm, li montre ke l renmen fi an, anpi nan li menm li konnen l pa renmen l vre, paske l ap chache papye, oubyen e nèg lan tou, li konn desann anba a tou, kote ke fi an li wè misye, paske l konnen se dyaspora nèg lan ye, e li pa bezwen konnen kijan, whatever, e jan nèg lan te bay, li pa bezwen konn twòp detay, li jis bezwen yon papye, l ap defann yon papye, li gon sitiyasyon, li konn peyi an pa bon, l bezwen vin antre e nan yon peyi etranje. Li deside a nèg lan, anpi lè l vin bò isi an, e ou konprann, pete a pete, e apre 2, 3 zan, lè tout bagay fin ranje pou moun sa yo, yo vin flòch, y al chache moun ke yo bezwen, yo renmen tout bon an. Pou mwen, se diferans sa k genyen ant yon relasyon avèk yon relasyon, I mean, yon relasyon otantik oubyen avèk yon relasyon kote ke moun nan e se yon bagay l ap jere, yon sitiyasyon. Ok, mèsi Jay, paske ou te reponn. Kounye a la, m pral pale. Pandan m pral pale, m pral esplike nan fason pa mwen menm mwen wè l. Apre sa, Jay, depi w gen kesyon w ap poze, m ap reponn ou, m pral poze w de kesyon. Mwen menm, kisa m wè? M wè nan relasyon, i gen de relasyon. Gen premye relasyon, on relasyon on moun renmen tout bon. Sa vle di de relasyon de moun wè, moun yo renmen ansanm, yo renmen jiskaske yo rete oubyen yo fè pitit, oubyen yo marye. Sa se on bon relasyon ye, len renmen lòt. Tankou relasyon ansyen, lè ansyen tan lè manman m te la, lè papa m te wè manman m li te renmen, li fè konbyen tan ap pale ansanm avè manman m, li renmen manman m tout bon. Kounye a li marye ansanm avè manman m. Kounye a la, nan tan sa n ap viv la, nan 2021 an, 95 pousan relasyon se sitiyasyon yo ye. 95 pousan relasyon se sitiyasyon yo ye. N ap pran an Ayiti. Yon moun k ap viv isi, yon bèl timoun nan Facebook, oubyen nan Twitter, nan nenpòt kote li wè timoun nan, li wè se yon bèl timoun li ye. Nèg yo tou granmoun, yo leve, y al Ayiti. Akoz de sitiyasyon moun nan ye an. Akoz de sitiyasyon moun nan ye a, ba yo pa bon an Ayiti, kounye a yo jwenn yon moun nan peyi etranje, moun nan kòmanse pale ansanm avè yo, wè se yon bèl timoun yo ye. Gen seri de mwen m konn yon moun, gen seri de ti granmoun ki desann Ayiti k ap pran timoun 20 an, timoun yo ka gran papa yo pou yo ret ansanm avè yo. Ki fè timoun nan pran moun sa? Se paske timoun nan gon nesesite. Timoun nan gon bezwen ki fè li pran, li pa t ap janm pran moun nan. Si timoun nan pa te gen bezwen, li pa t ap ki moun sa ki moun, gen seri de moun, ou wè timoun yo, ou wè moun yo frekante an Ayiti, se akoz de mizè, akoz de pwoblèm nan ki fè yo frekante moun sa yo, yo pa t ap janm frekante moun sa yo nan vi a yo. Kounye a, kòm moun nan gon sitiyasyon, li gon pwoblèm, li gon bagay li bezwen rezoud, li reziye, li pran moun nan. Se sa k fè mwen menm m rele relasyon an sitiyasyon. Li gen de, nan sitiyasyon, li an de fason. Li gen long term sitiyasyon, li gen short term sitiyasyon. M pral esplike nou kijan long term sitiyasyon an ye. Short term sitiyasyon an, se lè ou wè yon moun. Gen seri de lè nou pa konn pwoblèm, nou just wè moun nan fè yon bagay, tankou Ayisyen yo wè yon jèn tifi fè yon bagay, yo pa konn ki pwoblèm tifi an gen, sitiyasyon pwoblèm nan. Moun nan ka gon pwoblèm, menm jan ansanm avèk m ka pran mizik, m ka pran mizik Kadilak ansanm avèk Bedjine nan. Kadilak te nan pwoblèm, yo te arete yo mete nan prizon. Bedjine pa te gen kòb pou li ka peye, enough kòb pou li te ka lage. Se yon lage li bay. Li bay lage a, sa rele tanporè sitiyasyon. Sa rele short term sitiyasyon. Tankou yon tifi, li gen yon pwoblèm la, kay li bezwen peye lekòl, li pa ka peye lekòl li, oubyen manman li lopital. Ban m pran sa, manman li oubyen papa li lopital, yon frè li lopital. Kounye a se sèl sa li wè, tout brase li brase nan lari a, li pa jwenn. Li pa jwenn lajan, li pa jwenn, se yon sitiyasyon, li oblije use yon short term sitiyasyon. Li oblije, si jwenn yon nèg, nèg la di, monchè, si w lage yon bagay nan men m, m ap jere w. Li oblije, sa se yon sitiyasyon l ap jere, sa se yon short term sitiyasyon. Se pa vle li ta vle, se nan sitiyasyon li ye a. Gen moun ki pa fè l, m ka regle 84, m ka regle 5% moun pa fè l, men 95% moun, sa depann de sitiyasyon ou ye a, sa depann de pwoblèm ou ye a, w ap fè l. Gen moun ki use, ki fè short term sitiyasyon, se pou yon telefòn. Gen moun ki fè short term sitiyasyon pou 2, 3 minit. Sa vle di chak moun menm jan. Moun yo toujou ap rele medam sa yo bouzen, sa pa rele bouzen. Paske ou menm ou pa nan sitiyasyon an ki fè w ka di yo se bouzen, sa pa bouzen. Mo bouzen mwen, m prèske pa ka tande l, m pa janm repete nan bouch mwen, paske pa gen fanm ki bouzen. Tout sa w wè fi a fè a, fi a fè l pou yon sitiyasyon li fè l. Pou yon pwoblèm, ou menm ou pa konn ki pwoblèm moun nan gen. Nan tèt pa w, ou mete moun nan, ou di moun nan bouzen, moun nan sesi. Men moun nan pa bouzen. Men si moun nan pa te nan pwoblèm nan, li pa t ap janm fè l. Si moun nan pa te nan sitiyasyon li ye a, li pa t ap janm fè l. Menm jan ansanm avèk yon bann moun isi, menm mizisyen ayisyen. Yon bann mizisyen ayisyen, ou wè yo janm montre madanm a yo? Yo pa janm montre madanm a yo, paske se nan yon sitiyasyon yo pran fi a, moun nan ka vini sot Ayiti, pa gen papye. Gen yon bann relasyon sitiyasyon. Relasyon sitiyasyon moun nan pa gen papye, sa se long term sitiyasyon li ye. Moun nan pa gen papye, yo oblije chèche yon moun li pa renmen, menm fi a menm. Fi a pa gen papye, yon bann ti medam Ayiti, yo bezwen soti, yo nan mizè, paran yo gen pwoblèm, se sèl sa pou yo fè. Se yon nèg pou yo pran, kit nèg la Ayiti, depi nèg la nan pouvwa, yo pran nèg la pou yo ka trete sitiyasyon, se pa paske nèg la se yon bouzen li ye, se pa paske fi a se yon, sorry, se pa paske fi a se yon bouzen li ye ki fè li pran l. Ok, moun nan te Ayiti l ap pase mizè. Paran li malere, li pa gen grangou, lè moun grangou, moun pa ka manje wòch. Kounye a pran yon grangou, ou mete ti foto, ou fè bèl ti foto, ou fè bèl ti pòz ou. Kounye a la, yon moun wè w nan Facebook la, oubyen nan YouTube, nan Instagram, kote li wè w la, li renmen w, moun nan isi. Menm kote dyaspora gwo mès, yo toujou ap fè djòlè. Menm si w wè se nan faktori y ap travay, depi yo gen yon fanm Ayiti, yo, tout kòb yo gen, yo prefere voye ba fanm nan. Y ap okipe jèn timoun nan. Timoun nan oblije ap jere sitiyasyon an. Sa se yon sitiyasyon l ap jere, ou vin okipe l, li pa gen kòb. Yo oblije jere sitiyasyon an. Kounye a la, lè w vini, ou vin voye chèche moun nan. E moun sa, timoun sa, yo fini klas la, yo aprann metye. Bèl timoun, timoun santi bon. Yo vin jwenn ou, ou pa menm vle benyen. Ou pa menm vle benyen, menm benyen ou pa benyen, ou pa menm gen tan menm pou benyen, pou fè anyen sou ou, pou manje menm tan ou pa gen, w ap fè de djòb pou ka okipe. Kisa yo oblije fè? Lè y vini isi, chèche yon moun ki sanble ansanm avè l, ki menm jan ansanm avè l, epi rete ansanm avè l. Gen nan yo ki konn rete, yo konn rete pa, yo konn rete pa rekonesans. Yo rekonesan, yo wè moun nan te voye chèche yo Ayiti, yo rete. Men gen bann nan yo ki p ap rete. Kon yo vini isi, yo demele yo, y al lekòl, yo aprann. Chèche yon moun ki nan menm nivo ansanm avè yo. Sa pa rele bouzen. Bon, si moun nan vini, gen bann ka isi, mesye yo oubyen fi an pa gen papye. Li pa gen papye e li pa vle tounen Ayiti, bagay Ayiti yo pa bon. Kisa l oblije fè? Li oblije pran on moun isi, li marye on moun, menm si l pa renmen moun nan, li use on short term situation, li rantre nan relasyon, li pran moun nan, li marye ansanm avè l, pou moun nan ka bay papye, men se pa renmen li renmen moun nan. E pa paske li bouzen ki fè li fè sa. Se sitiyasyon an ki koz li fè sa. Si li pa te nan sitiyasyon, li pa t ap fè l. On moun ki gen kòb, moun nan ap travay, moun nan gen bèl djòb, kote l ap pral pran on gason li pa renmen? Li p ap janm pran l. Sitiyasyon ankò, on lòt sitiyasyon ankò ki fè w wè medam yo pran l. Gen seri de medam ki fè w wè yo pran gason yo, yo nurse, yo oblije al aprann nurse pou yo ka okipe nèg yo. Bon, fi a vin rete, li wè laj ap monte, li pa gen nèg. E li bezwen nèg, li bezwen fè on timoun. Sa se on sitiyasyon li ye. Li oblije pran on nèg l ap okipe l. Mwen menm, on bagay m p ap fè. Bon, se sitiyasyon moun nan. Moun nan pa vle viv pou kont li, pa vle rete pou kont li, li pran on jèn ti gason l ap okipe l. Se sa k fè ti mesye yo renmen nurse konsa. Yo pa konnen si nurse la se pa renmen yo renmen yo, se on sitiyasyon ki fè yo pran yo. Si pa te gen pwoblèm sa yo, moun nan t ap pran moun li renmen. Pa gon moun ki pa ta renmen pran moun ou renmen nan vi w. But akoz de sitiyasyon w ye, sitiyasyon w ap viv, ou oblije pran moun, moun nan pa menm jan ansanm avè w, li pa sanble avè w, ou oblije pran l, ou rete ansanm avè l. Sa depan de sitiyasyon, menm jan sa avèk anpil atis ayisyen, yo pa fouti montre madanm a yo, di yo montre madanm a yo pou wè si yo kapab. M pini yo montre madanm a yo. Tèlman moun nan pa nan nivo moun nan, li pa sanble a moun nan. Moun nan pa sanble a moun nan. Gon atis, lè m wè madanm a li manke endispoze. M ap mande si se madanm a nèg la sa. Èske se vre? Ou wè nèg la pran moun nan se pou yon sitiyasyon li pran l. Li pa pran l se paske li renmen l vre. Li gon lè mennen w ba l Miki. Lè w rive sitou anpil gason ayisyen, m pa di lòt kote nan Fort Lauderdale. Lè yo pral nan bal yo pa janm al a madanm a yo. Pa janm, toutan y ap vin mande w danse, mande w danse. M di bon, kot madanm an nou, kote nou kite l? Nou kite madanm an nou lakay kounye a nou vin ap anmède moun. Tèlman yo pa pran moun ki sanble ansanm avè yo. Yo pran moun nan pou sitiyasyon, yo pa pran moun se paske yo renmen moun nan. 95 pousan relasyon kounye a la, pi fò se sitiyasyon ye, yo pran relasyon love. Ou ka nan yon relasyon sitiyasyon, i vin vire yon bon relasyon. Ou ka te wè yon fi, ou pa t renmen fi a, epi jan w vin rantre nan fi a, lè w vin renmen avè fi a, lè w vin marye avè fi a, ou wè jan fi a ye, ou di fi sa a se yon fi, se fi sa w t ap chèche menm pou fè vi w. Sitiyasyon an vin vire an yon bon relasyon, yon moun ou renmen anpil. Men 95 pousan relasyon kounye a la, se sitiyasyon yo ye. Ebyen Jean, jwèt pou ou. E bon, m dakò avèk tout sa w di yo, e si w konprann. E bon, nan nivo tankou bagay bouzen an, m panse, e sa depan de, e chak moun gen yon nivo de, e pa tout moun ki ka soufri. Èske w konprann? Bon, si moun nan pa gen moun, nan yon sans, si moun nan pa gen moun, li wè yon moun apwoche l bagay, e li wè moun nan vle ofri l bagay ke l pa bezwen, li pa genyen li menm. Bon, men m pa wè se yon bagay ki two grav, paske ann pran egzanp Ayiti an, kote bagay yo myèl. Èske w konprann? So, m panse ke gen de nivo tou, gen de lè, moun nan konn pa renmen moun nan an avans, men pa rapò avèk jan moun nan vini ap trete l, li vin arive renmen moun nan paske li wè waw, ok, te mèt moun sa pa yon moun ke m renmen natirèlman, e se pa yon moun m t ap frekante, men daprè sa moun nan vin fè pou mwen, e pandan ke li vin rekonèt moun nan, l bay moun nan ti chans lan, li wè moun sa se yon moun, si l ta leve malad, li ta gen yon pwoblèm, li wè moun sa ap kanpe pou li, moun nan ap la pou li, so yo vin renmen. Èske w konprann? So sitiyasyon vin chanje nan yon bagay serye, èske w konprann? E bon, lòt ka ke m te vle poze w kesyon, ki pozisyon pa w, si moun nan li menm, n ap pale de gason oubyen fi an, e li gen moun deja, li gen moun deja, ann di on jèn ti dam, li gentan gen moun, li petèt menm marye Ayiti deja oubyen l gen yon moun ke l renmen tout bon, natirèlman, men moun sa pa ka ofri l bagay, e moun sa pa gen posiblite pou l ba l sa l ta bezwen, men li vin jwenn yon dyaspora desann anba a, li wè dyaspora a ap ofri l de bagay anpil, li aksepte avèk dyaspora a, pou l avèk dyaspora an menm tan l avèk moun ke l renmen tout bon an. E kijan w rele sa? Èske w rele sa bouzen oubyen èske w rele sa, bon, se yon sitiyasyon kanmenm. E kijan w trete, kijan w t ap trete e ka sa ou menm? Mwen menm ka sa, mwen menm m t ap trete l an sitiyasyon, fi an pa bouzen. Sa vle di mwen menm pa gen fanm ki bouzen. Depi yon moun ap rele yon fanm bouzen, moun sa ou gen manman. Ou gen manman. Sa vle di depi ou di tout fanm bouzen. Manman w bouzen, manman w se yon bouzen tou, ou menm se yon bouzen. Yon gason ap rele yon fanm bouzen. Ou gen manman. Fò pa bliye ou gen manman, ou gen sè. Sa vle di depi yon fanm, depi ou ka rele yon fanm bouzen, sè w se yon bouzen, manman w se yon bouzen. Sa vle di pa gen bouzen. Gen afè de relasyon, gen afè de sitiyasyon. Si moun nan, i konn gen moun ki fè sa, ki nan yon relasyon nòmal, epi yo nan yon sitiyasyon. Si moun nan nan relasyon, i renmen mari. I renmen mari, i nan relasyon, i renmen mari anpil. Kounye a la, mari an pa ka fè anyen pou li. Oubyen mari an p ap travay, mari an malad. Kounye a la, moun sa vin jwenn yon lòt moun k ap ede l, k ap ede ansanm avèk mari a. Moun nan, akoz de sitiyasyon, moun nan gen timoun, akoz de sitiyasyon moun nan, yo oblije pran lòt moun nan, yo oblije jere yon sitiyasyon. Sa fè nan relasyon sa, gen yon relasyon nòmal epi gen yon sitiyasyon ladan l. Mwen m pa rele bagay moun yo di bouzen, mwen m pa rele bouzen, m rele sa se yon sitiyasyon. Moun ou wè k ap rele moun bouzen an, se paske moun nan pa nan sitiyasyon ki fè l ap rele moun nan bouzen. Se nan sitiyasyon, li t ap fè plis pase sa moun nan fè a. Yeah, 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 m konprann. Bon, m renmen jan w panse, Bèbèt, paske m wè ke ou se yon moun ki open minded, ou gade bagay yo nan toulède ang yo. Bon, ann vire sou mesye yo menm. Paske jan fi an ka bouzen an, e mesye an ka, fanm, nèg lan ka bouzen tou, paske nan menm ka e fi an, ann di mesye yo yo menm. Sa vle di mesye an, li gen dwa desann, li gen dwa e petèt l ap viv Ayiti, oubyen kote l ap viv lan, e l ap viv Ayiti, li gentan gen madanm, oubyen li gentan gen yon moun ke li konnen l renmen, men li gen timoun avèk moun nan, epi l vin wè yon dyaspora desann anba a, kote ke dyaspora fanm nan ba l bo, anpi li kòmanse pale avèk dyaspora, dyaspora a renmen l, anpi l deside pou l avèk dyaspora sa. M ap pale w de gason an la. Sa vle di gason an gen fi an, men li vin wè yon bèl fanm desann anba a k ap file l oubyen l renmen fanm nan. Yo ansanm, men li menm li konnen se papye l l ap jere. Lè l vin isi, li konnen ke li ka petèt, ou konprann, si l gen bon kè, li ka deside rantre madanm nan, rantre fi an avèk timoun yo, bagay sa yo, anpi l vin flòch, oubyen l ka deside toujou ret avèk fi ke ki te fè l antre an. Ki pozisyon ou panse nèg sa son bouzen oubyen, paske ou sot reponn bò fi an, paske, kisa w panse de sa ou menm? Ou panse nèg sa son move nèg, on bouzen li ye? Gason ansanm avèk fi, yo pa menm jan. Wè fi, jan gason konn di, fi renmen nan kè. Fi an ka, wè fi an ka, depi fi a renmen gason, se yon gwo sitiyasyon pou ki pase, pou ki fè gen seri de bagay sou li. Gen seri de sitiyasyon moun nan konn ye ladan, li oblije. Gen de pafwa moun nan konn gen moun nan vi l, gen de pafwa li pa gen moun nan vi l. Men gason li, m gen enpresyon, gason m pa rele bagay sa sitiyasyon pou gason. Gen gason ki konn nan sitiyasyon vre, gason konn vin isi, li pa gen papye, se yon fi li pa renmen, li just vini, li pran fi a, li marye ansanm avèl, epi bay papye, menm jan ansanm avèk anpil moun fè. Anpil sitou moun nan peyi etranje, anpil moun nan peyi etranje fè, anpil moun Ayiti fè. Pandan yo Ayiti, yo jèn ti gason epi yo jwenn yon dyaspora fanm. Menm jan ansanm avèk move e mizik m te di w, Bedjine nan. Epi Bedjine pa kay lekòl, epi Kadilak vini, li wè fi a, li renmen fi a, li di fi a li renmen l avè l, li te kè, fi a te kè, li te kè madanm ni. Sa se yonn. Men gason pa janm satisfè. Menm si w wè gason an gon fi, li gen de fi. Menm si toutan gason ka gen plis fanm, li pi kontan. Gason li se nan nati a yo sa yo. M pa dakò non, Bèbèt. Gason se konsa yo ye. Gason sitou, wè mwen menm, m di l ansanm avèk, m pa pale de gason ayisyen. Gason nwa an jeneral. Pifò gason nwa se vakabon yo ye. Pifò. Yo mèt gon fi, yo mèt gon fi yo renmen anpil. Wè fi a li se yon sitiyasyon ki pou fè li pran gason. Depi wè fi a di w li renmen w, se yon gwo sitiyasyon bay. Bon, lè i fè bagay la, bagay la ka fè i mal menm. Tèlman, si gen moun nan i renmen, gen moun ki pran moun yo, yo konn pa gen moun, yo just pran moun nan pou yon sitiyasyon, men yo pa gen de, twa moun nan vi a yo. Ou ka jwenn bagay sa, 60 oubyen 50% yon moun ki gen moun nan vi a, i pran yon lòt moun, sa, fi a. Men gason li, menm si yo gen yon fanm yo mouri pou li, depi yo jwenn yon lòt fi y ap pran l. Gen gason ki konn fè sitiyasyon vrèman, gen gason ki nan sitiyasyon, yo nan yon pwoblèm tankou yon jèn timoun Ayiti, li gen pwoblèm, paran li pa genyen, se yon fanm ki nan peyi etranje jwenn, yo oblije use sitiyasyon, li pran fi a. Men gen bon moun li renmen. Sa, ou ka konte sa sou dwèt. Avèk gason nwa an jeneral. M pa bezwen konnen Ayisyen, Jamaican, Bahamian, Black American, tout gason nwa nèt. Gason blan yo, li se la, ou ka konte majorite blan yo yon ti jan, plizoumwen. Menm si blan yo pa ka bon, wi, e pa gason nwa. Si w ap mache nan lari a, ou wè yon fi ki gen gwo bounda, gwo dèyè. W ap mete konbyen, si w mete yon kamera sou fi a avèk tout je ki gade, w ap gade konbyen. Gason nwa depi w wè dèyè a, fò y gade l. Men si m byen konprann la, ou te gon blan nan vi w, e Bèbèt? Menm si m pa gen blan, m byen, menm si m pa janm frekante blan, but m byen ansanm avè yo, m travay ansanm avè yo, nou gen konvèsasyon, nou pale, ou ka wè mantalite, m t ap travay ansanm avèk, m t ap travay, kijan blan, e pa tout blan yo non, majorite, kijan blan yo reflechi, m t ap travay ansanm avèk yon mesye blan, madanm ni se li menm ki te mèt konpayi an. Kounye a la, nou t ap pale, n ap bay blag. Kounye a la, se li menm ki te vin ansanm avèk konvèsasyon an. Kounye a la, nou di konsa, èske ou pa janm, pandan w marye, èske ou pa janm wè yon fi w renmen? Li di konsa, yes, m wè fi m renmen. Nou di, èske ou pa janm pale ansanm avèk yon fi? Li di, ban m di w yon ti bagay. Li di, ban m di w yon ti bagay, Bèbèt. Se nou de a k t ap pale ansanm avè l. Li di, kounye a la, m gen relasyon, m gen madanm mwen, m gen de timoun ansanm avèk madanm mwen. Li di, m konn, madanm mwen, se yon moun ki pa bay chans. Le jou madanm mwen konnen m gon moun, madanm mwen ap kite m menm moman, li pa bezwen konnen de timoun, de pa timoun, l ap tou ban m vag. Li di konsa, menm gen biznis, madanm nan gon biznis ki fè kabann pou lopital, li menm li gon biznis asirans. Li fè life insurance ansanm avèk car insurance. Li di m gen de biznis k ap byen mache. Kounye a la m leve m wè yon fi nan lari an, m renmen fi a, m plak avè fi a. Li di m pa konnen fi an, an blan an nwa. Lè m vin plak ansanm avè fi a, m ka vin damou, m ka vin renmen fi an plis ke madanm mwen. Kounye a la, voup madanm nan vin konnen. Lè madanm mwen konnen, madanm mwen p ap janm aksepte bagay sa pou mwen. Sa l ap fè? L ap ban m divòs. Kounye a la, lè li vin ban m divòs, kounye a byen pral nan separe, yon pakèt gagòt, timoun pral nan men madanm, timoun, li di twòp pwoblèm poutèt yon fanm. Ou wè kijan li reflechi? Men pifò gason, ka gen kèk gason, 5% gason nwa ka reflechi konsa, men 95% yo p ap reflechi konsa. Yo menm se sèl sa yo wè devan moun nan. Bon, men menm opinyon pa m nan sa, m panse ke bagay sa yo egziste nan tout nasyon. Kit li te nwa, blan, e nenpòt nasyon an. Bon, nan ka pa w lan, se yon enstans sèlman ke ou te jwenn, but e pa tout, ou pa pale avèk tout blan yo pou konnen ki fason yo panse. M pa konn si ou viv nan milye anpil blan, but pou mwen m panse tout bagay yo, yo egziste nan tout nasyon nèt. E gon lòt kesyon ke m te vle, e nan sans sa m pa t tèlman fin dakò avèk ou kote w di gason nwa plis, but m panse li tout kote, toupatou. E si w ap gade divòs, e pousantaj divòs ki genyen nan tout nasyon, w ap wè gon pakèt divòs, sa vle di gon bagay ki koz divòs yo, sa vle di gon bagay ki pa mache kanmenm. E si w konprann, petèt fi an t ap cheat, oubyen t ap pran nèg sou fi, e sa gason, gason t ap pran nèg sou fi an. So gon bagay ki te koz li kanmenm. Gon lòt ti kesyon ke m vle poze w, Bèbè. Nou sot pale de koze finans lan. Nou konnen finans lan li menm se yon ka ki se yon pwa lou li ye nan domèn relasyon. E sa w konprann? Yon ka lou, e men menm pa kont yon moun, e si moun nan nan yon sitiyasyon kote ke li pa, ou konprann, li jwenn yon moun ki ka ede l nan yon sans, e sa w konprann, li vle fè avni l avèk li, e pou l defann yon sitiyasyon, m pa pral kritike moun nan, paske jan w wè m di w lan, grangou pa dous, e sa w konprann, sa vle di chak moun gen yon nivo de e m pa ka jwenn mo m t ap di an, soufrans, e chak moun gon sans bagay ke yo ka, gon nivo kote yo ka soufri, gen moun ki ka soufri plis kon lòt, gen moun ki ka aksepte soufri plis kon lòt. So nan ka sa, m pa nan moun nan, m pa pral kritike moun nan si l fè chwa pa l, li wè chwa l pran an se chwa ki pi bon pou li an. So m pa kont moun ki fè desizyon sa yo, èske w konprann, m pa nan moun nan. E lòt ka ke men menm e m panse tou fò nou touche ladann, se ke ann di ke ou gon e ou fanm nan gon nèg, ok, fanm nan gon nèg, nèg lan ba l tout bagay nèt ou konnen ki egziste nan mond lan, li ba l machin, li ba l kay, li peye bil li, li di a cheri ou pa menm bezwen al travay non baby. Èske w konprann, nèg lan tèlman renmen fanm nan, li di ou pa menm bezwen al travay, li bay fanm nan tout sa w konnen ki egziste. Men e nan pati seksyèl lan, èske w konprann, petèt nèg sa sou kabann, se bonjou e bonjou, bonjou pwèl, jan yo konn di an, èske w konprann, lè l sou kabann a fi an, fi an, sa vle di fi an pa satisfè menm. Sa vle di, depi wè fi an ap fè e al nan domèn sa avèk nèg lan, se kòmsi gen fi k konn di w yo gen tèt fè mal. Yo konn gen fi k konn di w tou, yo pa menm vle fè l avèk nèg lan ankò paske yo wè se tan pèdi. Èske w konprann? Se tan pèdi, e moun nan gen tèt fè mal, li pa satisfè, li pa ka satisfè fanm nan. Men tandiske sa, e nèg lan bay tout bagay, tout lòt bagay yo. Men, kounye a fi an di, ok, monchè, e li wè nèg la ap ba l tout bagay, kounye a l deside, l di, ok, bon, kòm ou pa bon nan domèn sa, fanm nan deside pou l al pran yon lòt nèg ki ka jere l nan domèn sa. Yon nèg ki ka jere l, satisfè l nan sans sa. E kisa w di de fanm sa li menm? Ki pozisyon nan sa li menm? Bon, m pral reponn yon bagay. Premye bagay, lè w pale de, premye bagay m di yon moun, si yon moun ou renmen yon fi, yon gason, fi, depi w renmen yon gason, se de moun ki pou mete tèt an nou ansanm ki travay pou nou ka avanse relasyon an. Si gason an rete sou kont fi an, senpleman pou ki okipe l, ap toujou gen sitiyasyon, ap gon sitiyasyon ki rantre nan relasyon an. Si se fi a menm ki chita w ap fè gason an travay di pou fi an okipe, pou gason okipe w, ap gon sitiyasyon ki rantre nan relasyon an. Si pa vle sitiyasyon rantre nan relasyon an, se nou toule de pou ki met tèt nou ansanm pou nou ka travay. Si w renmen yon moun, ou pa dwe kite moun ap redi pou kont li. M ap pale pou ni fi ni pou gason. Si m renmen yon gason, gason pa ka ap tiye tèt li ap fè de djòb, mwen m chita nan kay la m ap pran plezi m. Depi gason ap fè de djòb, li p ap ka bay randman li te bay la. Kisa m pral oblije fè? M pral oblije soti deyò a, m al pran sitiyasyon deyò a. Bon, ann di ke, tann mwen, ann di nèg lan gen kòb deja. Sa vle di nèg lan se yon nèg ki k ap envesti, li gen kòb, li se yon antreprenè, li gen biznis, li gen kòb deja, e pa kòmsi yon moun k ap fè de djòb, ki pa ka, ou konprann, lè l rive lakay lan, l kraze, li tankou yon vye, yon bouyon kraze nan, I mean, yon zo kraze nan bouyon, li pa ka bay randman. Yon moun, e petèt pa nati, li pa gen rezistans sa, e pou l bagay. O bon, ann di menm tou, fi an ap travay, nèg la ap travay. Tou lè de moun yo ap travay, y ap mete tèt yo ansanm, yo jere sa pou yo jere, yo renmen youn ak lòt tout bon, natirèlman, tout bagay anfòm, eksèp nan kabann nan, bagay yo pa bon ditou pou sou bò fi an, I mean, sou bò nèg lan, nèg lan pa ka jere fanm nan sou kabann menm. E fi an deside, bon, e m gon bon nèg nan menm vre, men sitiyasyon sa, ou konnen, gen fi k ka tolere l, gen fi an li pa, li ka di, ah, monchè pa gen anyen deyò an. E Jay, ou konnen, live lan fini, live lan pa ka rete long. Ok, ok, yeah, bon, m ta. Sa se dènye kesyon. Yeah, yeah, m ap poze kesyon sa. Yeah, m gon lòt ti kesyon rapidman, m p ap pran tan non. M vle w reponn kesyon sa, e de bò nèg lan pa ka satisfè fanm nan, men nèg lan bay tout bagay avèk fanm sa, ki pozisyon, kisa w panse de fanm sa ki deside pou l al pran yon bagay deyò an, jis pou l satisfè bezwen sa l genyen an? Bon, mwen menm, si m reponn kesyon sa pou mwen menm, mwen menm pa yon moun ki cho, ki twò cho, twò cho devan bann. Se mwen menm, se mwen menm, m te ka pa fè anyen, m pa t ap janm, m pa pre, m pa di m pa pre, paske m poko nan pozisyon an. Gen seri de lè, lè w pa nan pozisyon, w pa konn kisa w ap fè. Se pa nan pozisyon w ap konnen kisa w ka fè, kisa w p ap fè. Paske tout tan w pa nan pozisyon, ou ka di w p ap fè, epi lè w rive nan pozisyon, w fè l. Sa vle di pou mwen menm, m ka di m pa fè l, men m pa nan pozisyon an. Le jou m nan pozisyon an, se lè, gen seri de, gon bagay yo di se lè w nan pozisyon pou konnen kisa w ap fè. Se lè w nan malè pou konnen kisa w ap fè, ki premye wòch w ap voye a. Gen seri de fi ki ka rete, li pa fè anyen, mòd gen fi k ap dèyè yon sitiyasyon deyò a. Ki klasifikasyon w t ap bay fanm sa? Èske ou t ap di sa fanm sa se yon fanm ki bouzen oubyen li jis ap jere sitiyasyon toujou? Fi sa ap jere yon sitiyasyon. Ok, ok. Jerry, m byen kontan. Sa se E pati gason, dènye kesyon m gen pou ou, apre sa n ap fini. E pati gason, ann di gason an li menm, li gon fi, fi an ap travay, fi an nòmal, bagay, yo met tèt yo ansanm, yo renmen youn ak lòt, men fanm nan li menm, e pa renmen fè sa ditou e avèk nèg lan. Sa vle di, li, se fanm nan e de nati li pa renmen, li pa santi l byen lè l fè l, li pa ka bay nèg lan sa l bezwen nan nivo sa, sou kabann nan, e nèg lan deside monchè, e bon, m gon bon fanm nan menm, e m wè bagay yo ap mache, li gen timoun avèk moun nan, men li deside al pran bagay lan yon lòt kote, e pou l jere oubyen pou l jere ka sa. Kisa w t ap di de gason an li menm, kijan w t ap trete pa gason an? Pa gason an menm, pa gason an, se tou nòmal. Bon, gason, ou pa menm ba yo, ou ba yo tout lasent jounen e pran fi. Bon, si w pa ba yo menm. Se yon sitiyasyon nèg la ap jere. Nèg la jere sitiyasyon. Jan l vle, bon, ou ba yo maten, midi, aswè, y al pran deyò. Bon, si w pa ka ba yo menm, ou pa wè se pi rèd. Mèsi, Jay, pou envitasyon. Ou konnen nou pa ka ret anpil, se 1 è tan senpleman nou genyen. M byen kontan jan w reponn kesyon yo. M byen kontan jan tout bagay pase. Next time, m ka envite w nan yon lòt show ankò. N ap tande, n ap toujou kenbe kontak. Mèsi anpil. Bon, mèsi anpil tou. Ou mèt fini. Mwen prale. Ok, mèsi anpil Bèbèt. Se yon bèl e m te santi mwen satisfè anpil repons ou ban m. E se yon plezi l te ye pou mwen pou m te nan live lan jodi a. E m swete yon lòt fwa tou, si w ta gen yon lòt bagay, sijè ke w vle pale, e si w envite m, m ka, depi m disponib, e m ap toujou fè efò pou m vini. E m ap di tout, e mèsi avèk tout moun ki pran tan yo pou yo tande nou la tou nan live lan. Pa bliye, mesye, medam, e Bèbèt, m ap swiv Bèbèt lontan, e li deside al live prèske chak semèn, chak dimanch, e nan petèt lè w ap gade l la. E so, m panse mwen, se yon bèl emisyon. M byen kontan te rankontre Bèbèt nan Facebook, e kote ke, bon, li vin arive envite m nan live li, m vini. So, e pa bliye pataje live lan, e sipòte Bèbèt nan Petal Vlog. Li gen yon YouTube channel e ke l ap grandi. Al pataje, al pataje l e abòne nan channel lan, like li, e kite kòmantè yo. Anpi mwen gen yon YouTube channel tou ki rele Screw e 92530 e .com e al sipòte, m ta renmen nou sipòte l tou e share, e anpi n ap toujou wè lòt videyo ke m vle pataje avèk nou lè nou abòne avèk mwen. Ebyen, ok. Ebyen, ok, Bèbèt, bòn jounen, bòn aprèmidi. Ou menm tou, Jay, mèsi anpil. M di tout moun mèsi, tout moun ki t ap tande live lan. Si nou renmen live lan, bay yon ti kè. E bay thumbs up, yon ti kè, yon ti kòmantè. Nan YouTube, moun k ap gade nou nan YouTube, e sonnen klòch lan, bay yon ti thumbs up, epi subscribe si nou renmen sa m ap fè nan kominote a. Bon, nou pral pase yon ti mizik. Ou konnen chak anvan m fini fò nou pase ti mizik lan. Nou pral pase yon ti mizik pou nou ka fini. Have a good day. Avèk yon lòt k ap rete m pi byen pase. Sa, Bèbèt. Di m pou ki n ap soufri.